Bonjou, bonswa a chak moun ki pral gade videyo sa. Depan de lè ou pral gade videyo sa, mwen salye w trè fò. Non pa mwen se Era Rodler. Mwen vin prezante w yon chanèl YouTube ke mwen genyen. Chanèl YouTube sa ki pral ede w aprann pale anglè. Alò, nan chanèl sa, nou pral trete eleman de baz yo ki pral pèmèt chak moun ki poko konn anyen ditou nan anglè kapab aprann anglè. Ebyen, chanèl sa batize de yon non ki se Lelo by Lelo English Course. Nan Lelo by Lelo English Course, nou pral trete tout pwogram ki pral pèmèt yon moun rive pale anglè. Si w te gentan pale anglè deja, ebyen chanèl sa pral ede w. Si w poko konn anyen ditou, chanèl sa pral mete w sou bwen zeng ou nan anglè a. Paske nou konnen lontan, lè yon moun te pale anglè, se pou l te kapab fè chèlbè. Men kounye a, yon moun ki pale anglè, se yon pwofesyon ke l gen nan men l. Paske anglè komèsyalize, kèlkeswa kote w ta rive dan lemond, depi w pale anglè, w ap kapab degaje w. Se pou rezon sa a, nou envite chak zanmi, chak fanmi vin abòne avèk chanèl sa, ba nou yon like, pataje avèk zanmi w, envite tout moun, tout kouch vin aprann pale anglè nan chanèl Lelo by Lelo English Course. Mèsi pou atansyon w, mèsi pou ekout ou, bòn chans.